TikToker, bonjou, kòman nou ye? Bonswa, bòn ane 2024. Mwen se coach Renaud. Mwen se konseye pou anpil moun ki toujou renmen pran konsèy mwen. Konsèy mwen pote pou nou jodi a, sitou jèn gason k ap gade m, k ap swiv mwen yo, konsèy mwen vle ban nou, marye ak yon fanm ki renmen w plis ke w renmen l. Tande sa m di a byen wi. Marye ak yon fanm ki renmen w plis ke ou menm ou renmen l. Rezon ki fè mwen di w ke marye ak yon fanm ki renmen w plis ke w renmen l, se paske nan renmen se gason ki kenbe relasyon. Lè w renmen. Lè w renmen se gason ki kenbe relasyon. Men lè w marye, se fanm ki kenbe relasyon. Ou wè lè w fin marye ak yon fanm, fanm nan otomatikman li vin menm jan avè w. Si w te gen lajan, li vin nan lajan an tou. Si w te gen byen, li vin nan byen an tou. Fanm nan vin abitye avè w. Donk, lè fanm nan pa t renmen w, se ou ki te fòse l pou l marye avè w, li kapab kite w rapid. Nenpòt ti erè, nenpòt ti bagay ki fèt, fanm sa kapab kite w. Men lè fanm nan li te renmen w plis ke ou menm ou renmen l, lè w fin marye avè l, fanm sa p ap leve kite w pou nenpòt ti tenten, pou nenpòt ti grimas. Fanm sa p ap abandone w pou nenpòt bagay, paske se li menm ki renmen w plis ke w te renmen l. Donk l ap vin tolere w, l ap vin sipòte w, l ap kanpe avè w, paske fanm sa a, li renmen w plis ke ou menm ou renmen l. Gen yon gwo sekrè nan sa ti mesye. Tande m byen, tande frè nou, tande zanmi nou, marye ak fanm ki renmen nou plis ke nou renmen l. Paske fanm nan, li dwòl anpil. Li dwòl anpil. Lè l konnen li plis renmen w ke w renmen l, l ap fè efò pou l kapab kenbe w nan lavi l. Se yon konsèy ke m bay. Nou ka poze kesyon, nou ka mande konsèy. Ane sa mwen deside pou m ban nou anpil konsèy mwen konnen ki kapab ede nou. Se vre se ka petèt se pa sa w renmen tande, men se sa ou dwe tande pou w kapab fè yon meyè chwa nan vi w. Sispann fòse moun marye avèk nou. Sispann fòse moun rantre nan vi nou. Sispann montre moun lajan ke nou genyen, sa ke nou genyen pou n ap fòse yo rantre. Moun sa yo ka koz ke nou touye tèt nou. Moun sa yo ka koz ke n al fè tout bagay ki mal nan lari a ke nou pa t sipoze fè. E sa k fè jèn gason ane sa, frè m, zanmi m, tande konsèy mwen ba ou. Marye ak fanm ki renmen w plis ke w renmen l. Oke? Se yon konsèy ke Coach Renaud pote pou ou. Mwen se pastè, mwen se counselor, sa vle di mwen se yon coach ki ede moun avèk lavi yo. Telefòn mwen se 347 968 44 16. Ministè mwen, CSM, Centre de Motivation Spirituelle, 54 25 B Powell High Road, Fort Lauderdale, Florida. Merci beaucoup. Bonne journée. Bondye beni w.